Laplèn mèkredi 16 desanm lan. Mwen pase 4 jou nan men ravisè yo e ke mwen lage avèk ranson. Mwen vin la a pou mwen demanti fòmèlman ke mwen arete nan dcpj e ke mwen fè yon oto-kidnapin. Zanmi m, fanmi m ap voye sa k ap di sou rezo sosyo paske depi lè mwen relache, mwen efase Facebook mwen, Instagram mwen, m retire tout foto Men Bianca ap pale. Men Bianca. Evite wè kòmantè mechan ke moun ap fè. Men Bianca ap pale kounye a. Atann ke pou yo te vyole m, pou yo te bat mwen. Men Bianca ap pale nan Kiskeya live. Tout sa k ap fèt la. Une fwa ke Men Bianca. mwen viktim, se kòb paran m pèdi. Men ni. Yon kòb ke yo pa t posede, ke nou gen pou nou remèt tou. Men ni. Yo fè yon jan pou yo detwi m moralman. Men Bianca. Nou wè? Mwen vin la a pou m di nou ke se pa vre ditou, mwen pa arete. Se maten an mwen menm ki deside al dcpj, paske depi lè m ale a se premye fwa m pran lari pou mwen al pale, pou mwen al fè konnen kijan sa te pase. E m Share, share, share. Bay yo tou ka Pataje, pataje. Men Bianca ap pale nan radyo Kiskeya. Bann de mechan. Vrèman twomatize e se Bann mechan. Depi lè. Lè m monte machin mwen panike, m pa ka dòmi leswa. Imaj sa k pase toujou nan lespri m, se sikològ ke m ap swiv. Maten an, mwen deside ale, m ta prale depi samdi, men maten an, mwen deside ale, yo di m samdi anketè yo pa la, se lendi pou m ale. Maten an mwen ale pou m ale mete dcpj sou yon pis, esplike fè, paske gen bagay ke mwen viv, gen bagay ke mwen tande ki kapab ede sove lòt vi moun ke yo pral kidnape. Paske li pa kòmanse sou mwen e li p ap fini sou mwen tou. Yep. Jan peyi sa prale la, m ka di nou gen plizyè ka k ap vini ankò. E sa n ap fè a, sa moun rezo sosyo ap fè, se pou yo banalize kidnapin nan. Yon fwa ke ou tande pakèt moun ap fè oto kidnapin, lè yo pran moun, pa gen moun ki pral sansib ankò. Men Bianca ap pale. Lapolis pral di ke li p ap pran plent sa, se menm bagay yo k ap fèt. Yep, men li, nou wè. Mwen vini la pou m di nou sa k ap pase nan lari a, li real. Mwen menm tou, lè m te tande kidnapin, kidnapin, mwen pa t vrèman kwè l, paske m nan lari chak jou m ap regle aktivite m. Lè sa frape m, mwen di ok, li reyèl. So, tout moun k ap tande la, tout moun, sa k ap di yo se manti, fanmi m, zanmi m k ap ekri m, k ap di m sa yo tande la. Mwen konnen ke zanmi m, fanmi m, tout moun ekri m, yo di m al pale, al pale, paske gen moun ki konnen m, gen moun ki leve avè m. Eh, non, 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 pa rele m. Ki konnen sa m ka fè avèk sa m pa ka fè. Tout zanmi m ap ekri m. Moun k ap pale yo se moun ki pa janm wè m yon fwa. Pa rele telefòn mwen. Ki pa konnen m, ki wè foto m. Men moun soutyen ke mwen jwenn se zanmi pwòch mwen, fanmi m, k ap ekri m, k ap di m ke vwala. Gen moun tou ki pa konnen m, ki konnen se pa vre. Maten an, mwen dcpj, mwen pale avèk enspektè a, nou pale. Mwen di l sa k ap pase sou rezo yo, li di m pa okipe moun k ap pale paske se dcpj ki pou bay enfòmasyon. Se nou menm k ap mennen ankèt, se pa jounalis k ap mennen ankèt, se pa moun sou Facebook k ap mennen ankèt. Pa okipe sa moun ap di. Men ni. Nou menm, enspektè a di m sa nèt, li di m ke li menm li se polisye depi 15 an, sa vle di sa l ap fè a se sa l fè nèt depi l nan lapolis. Li gen entwisyon polisyè kòmsi pou l konnen lè se yon bagay, li di depi lè paran m vin kote l, li gentan konnen sa se yon kidnapin, ka a grav. That's it. Paske paran m te mande l pou li, pou yo negosye pou li. Afòs ke li pale, yo di, pale pou li. Enspektè a te di ke se yon moun kòmsi ki pwòch fanmi an, ki ka sansib. Li menm li se yon polisye avan tou. Jan l pral negosye a, l pral negosye a la manyè kòmsi polisyè. Men paran an gen dwa plis sansib nan yon sans. Maten, enspektè a, li rasire m ke p okipe moun k ap di. Maten an tou, mwen tande zanmi m ki di mwen ke nan radyo Karayib, Bob se di, Bob se di. Sa mwen fè, mwen rele, mwen pran nimewo a sou entènèt, mwen rele. M pa konn avèk ki jounalis mwen te pale, men se jounalis radyo Karayib. Mwen rele l, mwen di, men sa m tande, men sa m tande. Li di m ke manti, paske yo pa site non vrèman vre, pa fè pèsonalite, men jan yo rakonte fè a, tout moun fè a pwòch lan avèk mwen. Li di m ke li garanti m a 100 pou 100 ke se pa de mwen y ap pale. Men moun rezo sosyo ki tande sa maten an, ki pa analize, ki pran foto m, ki gentan ap fè. Raphaël Ligonde. Ki vle detwi m. Ou wè w pa vini fi a papa. Sèlman mwen viktim, mwen viktim kòmsi fizikman, epi la kounye a m ap viktim moralman tou. Paske moun nan sekestre w, li mande paran w on kòb ke ou pa posede, e l konnen kanmenm moun nan pa ka kite w mouri, y ap fè prè, y ap vann bagay pou yo libere w. Epi la kounye a pou rezo sosyo ap detwi m, ap di m men kisa, men kisa zanmi m ap ekri m, fanmi m ap ekri m ki pa menm Ayiti, k ap pale avèk mwen, k ap di m men kisa yo tande, men kisa yo tande. Mwen vin la pou mwen demanti nou fòmèlman e ke rezo sosyo yo, silvouplè, itilize sa, itilize sa k nan men nou, telefòn, smartphone ki nan men nou an, itilize l pou yon bagay ki pozitif. Anvan nou pibliye yon enfòmasyon, Pataje live sa pou yo tande vwa Bianca. Silvouplè. Dakò. Alò, li enpòtan pou moun yo konnen ke se volontèman, e daprè sa w t ap di m talè a, anvan w antre nan mikwo a, ou ale nan dcpj. Donk se pa kòmsi m ta di w la, yo arete w oubyen, non, se volontèman ou ale nan dcpj. Se ma, m ta prale depi samdi, samdi gon zanmi m ki di m anketè yo p ap la samdi, de preferans ale lendi. Maten an premye bagay ki fè m leve m benyen, mwen poko manje depi m maten. Paske apeti mwen pa la. Mwen ale dcpj. Mwen jwenn enspektè, nou pale, yo akeyi mwen, epi yo voye m lakay mwen. Pandan m lòt bò a, m pa konnen kiyès ki wè m, paske tout vizaj mwen te sou rezo sosyo, ki al fè. Epi yo envante pawòl sa. Yo envante pawòl sa ke yo arete m, menm moman telefòn sè m ap sone, telefòn zanmi m ap sone, y ap mande èske se vre, èske se vre. Donk, se pa vre ditou, mwen pa arete, mwen pa fè oto kidnapin tou. Dakò. An Mèt Gervais John, ou akonpaye Bianca, e ou te avè l nan dcpj a tou? Anfèt, dabò, fò m remèsye w Marvel, paske bèl jan di w se yon nèg m tande anpil, Kiskeya menm. E Bianca se yon zanmi, yon zanmi ki vin yon fanmi tou, fanmi Bianca, tout moun sa yo. Se sa nou pèdi nan sosyete a. Pa gen fanmi vre ankò. Pwoblèm sa pa pwoblèm lòt. Se sa k pèmèt peyi an nan nivo li ye a la. Pataje live la. Tout moun afè pa l li regle. Mwen mande nou pou nou lave non Bianca. Paske m gon pitit mwen k rele Bianca. Genlè la m pa t konprann sou kidnapin nan. Se pandan kidnap Bianca kidnape, li pwòch nou, m vin konprann. M di waw! Enben si n ap gade l konsa tou, se sa k fè m di l depi lè l soti m wè moral la pa two bon fiks, m di l a enben ann tann lè w kapab la pou n al dcpj. Yep. Men fè a sèten. Samdi nou ta pwale, nou pa ale akoz yo di anketè yo pa la, nou kite l pou jodi a. Maten an vre nou leve, li menm, grand sè l, se de plen gre nou desann dcpj. Se pa lasuit tout sa n tande yo. Men m panse peyi an rive nan yon nivo, li pa ka, sa pa ka rete. Peyi vagabon nèt. Moun di nenpòt sa yo vle sou moun. Peyi vagabon. Fè nenpòt sa yo vle nan peyi an. Se yon peyi grenn sal. Se ki grav. Mwen menm m se yon nèg k ap swiv peyi an. Bann mechan. 46 an m leve la, Kafou, m grandi Kafou, m konn sa k t Ayiti otrefwa. Yon granmoun te konn wè m nan lari, li bat mwen, menm manman m pa ka al di sa. Jodi an, imajine w, Bianca, y ap leve King Bianca, moun la nan restoran, tout moun pa kyè. Alò ke lontan, pa t ap gen sa. Pa t gen sa nan sosyete a lontan. Tout moun te ansanm. Mwen m grandi Kafou, m leve Kafou, m konn kijan Kafou te ye. Se patou, se te peyi an menm. So kounye a, nou rive nan yon nivo, bagay la pa bon. E kòm Bianca sot di l, ki se yon viktim, li pa li pa kòmanse sou li, li p ap fini sou li. Men jodi a n pa kapab. E m wè ki efò ou menm m avè l nan mikwo, Liliane, tan dot lòt jounalis nan peyi an, byenke yo minim, m wè efò n ap fè avèk sosyete an. E nan nivo sa vre, nou pa kapab. Moun leve nenpòt moun, moun fè nenpòt bagay. Imajine yon moun kidnape, depi sou premye yon moun ki te di, a, si l ka gen yon machin, li ka peye ranson an tou. Mais quelle est cette histoire? Se sa a k ap kontinye a. Se grav. Se grav. Se sa k fè y ap di l se yon oto kidnapin, kòm li sot di l, se fo, se archi fo. An oken ka, yon jèn timoun konsa, timoun nan fè tout efò pou l fè sa sosyete a mande w, tout sa sosyete a mande w pou l fè. Ou al lekòl, ou fè inivèsite w, tout sa l mande pou l fè, epi jodi an se konsa l ye? Non, li pa posib, li pa posib. Jisteman, Bianca, ki aktivite w, ki pwofesyon w, ki jan w ap degaje w nan lavi? Mwen etidye otèlri e touris. Mwen te kòmanse etidye jesyon tou paske sa k pase mwen te pase mwen te pase odisyon pou m te ale nan medsin leta ke mwen pa t bon. Pandan m ap fè mwen m pa vle chita pou 1 an, m ale nan otèlri e touris Modern School, mwen gradye. Depi lò, mwen enskri nan lòt fakilte pou jesyon touristik paske otèlri fè m renmen touris. Lè m wè domèn nan, m di ok, se yon bèl domèn, m ka fè l, m renmen l. Jesyon touristik, apre sa m te vin kanpe etid la. Men pou aktivite finansyè, mwen konn vann telefòn iPhone. Wi. Machin mwen tou, premye machin mwen tou, mwen vann li, m achte yon dezyèm. Yeah. Alò, mwen menm lè m tande pawòl sa a, mwen panse a tout moun ki te leve kanpe e pou mande liberasyon Bianca Gauthier. M di, oh! Sa moun sa yo pral di la a? E se yon okazyon m panse w genyen pou w pale avèk moun sa yo. M gen kouzin mwen, m gen sè m ki aletranje, ki te, ki gentan gen moun k ap ekri yo, k ap joure yo. Wi, kouzin mwen rele m nan telefòn talè a pandan m anndan dcpj an m ap sòti. L ap ekri m, li di m l ap kriye, l ap di m men sa, men ki menas ke l ap jwenn, men ki menas ke l ap jwenn, pandan ke l pa menm nan peyi an menm. Se de moun ki pa gen dout kont mwen, men ki frape kanmenm. Yo pa gen, paske moun nan konnen m, mwen pa jwenn okenn pwòch mwen ki mande m èske se vre, ki menm doute de mwen. Moun k ap pale yo se de moun kòmsi mwen pa janm wè yon fwa nan vi m, ki pa konnen m tou. Moun nan m pa konnen ki pwoblèm yo, èske se menm kidnapè yo k ap fè divèsyon, paske yo sou rezo sosyo tou, paske youn nan men ravisè a, li parèt anndan kote m nan, m tande bri pye an, li di m ke moun lakay ou fè yon pakèt tenten, y al nan dcpj, yo monte nan radyo, bagay sa yo, li konn tout sa k ap pase. Sa vle di li posib pou menm moun sa yo ankò ap fè menm divèsyon sa yo ankò. Oubyen de moun tou ki pa menm konnen sa k ap fèt epi ki tande pawòl la epi yo pibliye l epi ensi de swit. L ap mache, l ap mache, l ap mache. Alò la, vrèman, se okazyon ankò yon fwa pou nou rele e dayè tout moun pou nou di atansyon! E dabò, e pa kouri kwè nan tout sa ki di sou rezo sosyo. E dezyèmman, pa kouri kòlpòte tout sa ki di. Avan pataje, fòk ou yon ti jan trè, bon, fò m di w gen moun ki kareman pa nan sistèm sa yo menm, paske yo estime se danjere, se pa serye. E gen moun ki pa gen WhatsApp, gen moun ki pa nan Facebook, ou wè li, e paske yo pè bagay sa yo. Bon, mwen menm gen yon lè mwen gen yon kont Facebook, e yo mete bagay sou li, se kòmsi se mwen k ap pale. E se de bagay ekstrèmman danjere, ou konprann? Donk, men se okazyon pou nou rele ankò tout moun de bòn volonte, e pou, epi kòmanse travay la sou rezo a menm, pou di men Bianca sot pale la a, men Bianca sot eksplike se li menm k al nan dcpj, li al pote kontribisyon pa l antanke sitwayèn bay dè anketè e ke se yon moun ki merite tout apui nou, tout konsiderasyon nou, e tout afeksyon nou an rezon de sa l sibi. E donk se yon jèn e ki, si w wè l te kapab anbrase, li te vle fè medsin, apre sa kounye a l al fè otelri, se yon moun ki vle itil non sèlman peyi a men vle itil tèt li e ki pa rete bra kwaze, ki ap mennen aktivite komèsyal pou l defann tèt li. Donk, silvouplè, an nou fè efò pou nou vrèman respekte moun e bay moun yo apui moral ke yo bezwen pou yo batay. Paske apre yon bagay konsa, e si pou sosyete a ap fè sa l ap fè la, enben bon, e moun nan ap deprime nèt, paske e gen yon bagay m te tande la anvan m te antre nan mikwo a, e n ap di ke fòk yo antoure Bianca anpil, pa kite l pou kont li, pa janm kite l pou kont li, e paske nan moman sa yo gen dè zide nwa. Wi! M fèk t ap di sa. Li ka swiside tèt li. Fò nou antoure l, fò nou ba l tout ankadreman, tout sipò e psikolojik, moral ki nesesè pou l kapab e pase move pas sa. Donk, si nou pa gen yon dènye mo, e Mèt Gervais John, Johnson, alò John, pa Johnson, oubyen Bianca, e m pral remèsye nou. M ap di mèsi Radyo Kiskeya paske nou te tande m. Se pa nan premye radyo mwen pase jodi a. Mwen sot dcpj, mwen wè tout bagay nan rezo sosyo, m di fòk mwen jwenn yon radyo pou m pale. Moun lakay mwen di m poko pale, pa fè bagay sou tèt cho. Mwen di fòk mwen jwenn yon radyo pou m pale. M ale Karayib, yo di m ke tout jounalis gentan ale. Mwen vini la a, e m gen tan dot, pa gon bagay piblik k ap fèt la, kote ke moun ap tande m pa prè pou m pale. Bianca! Paske se imaj mwen, se entegrite Si yon moun gen telefòn li, ban mwen l pou m lage l sou Facebook, pou m fè l pale. Mèt Jèvè di, w al lekòl. M ap ba w antrevi pou w vin lave tèt ou. Vrèman, mwen fè otèl. Vagabon isit mechan. Mwen met tèt mwen deyò yon lòt jan pou m fè kòb pou m viv, epi se konsa pou y ap detwi m. Yep. Pa gen avni pou jèn an Ayiti paske mwen se yon viktim, epi an menm tan tou moun ap ajoute sou li. Mwen te toujou gen espwa ke, ah Ayiti sesi, Ayiti gen pou l dis, Ayiti gen pou l dat nan yon fiti, men m p ap ba w manti, la kounya mwen pèdi espwa. Non, pa pèdi espwa ma chère, oh oh. Mwen deside m di m pa kwè ankò. Non, moman difisil, men fò w pa pèdi espwa. Moman vrèman difisil. E menm mwen menm dèfwa mwen ki se yon vye mo, men dèfwa mwen vasiye, ou konprann, m sekwe, paske gen de bagay ou wè k ap pase, w ap di kò baba, se pa posib. Ou wè li, men nou pa gen okenn avantaj, m di tèt mwen sa tou. Nou pa gen okenn avantaj nan dezespwa. Paske dezespwa l ap mennen w vè la deprim, vè e pratikman. Moun k ap di betiz anba paj mwen yo, nou pa bezwen pè, m pral bloke nou. M pa bezwen okenn moun vin fè dezòd nan paj mwen. I don't need that. Mwen m kwè ke. Nou wè m p ap kouri ak 4000, 5000 moun. M gen 54 000 follower. Men m pa bezwen tout sa. K ap gade tout pwoblèm ki gen nan lemond epi ki kontinye gen lafwa. M pito gen 2 moun sou paj mwen, men 2 moun senp, se pa 2 vagabon. Gon ekip grenn sal vagabon sou Facebook, m pa bezwen nou anba paj mwen. I don't need you. Nan avantaj nou. Byen antandi, nou pa pral gon espwa tè atè. Sa sèlman nou fè pou vi nou, detwi moun. Bann sansal. E mwen kwè nan Mwen kwè nan gen pòt pawòl lapolis lan e ki vle entèvni e m panse sa ap sèvi tou paske. Pòt pawòl lapolis la pral pale la, Garry Desrosiers. Garry Desrosiers. Ann ale Garry. Bonswa. Men Garry. Bonswa Marvel. Ofisyèl. Bonswa tout oditè oditris Radio Kike a. Alò mwen rele la jisteman pou ke mwen kapab di konsènan rimè sou rezo e ki pratikman alimante o nivo popilasyon an e konsènan Bianca. Men sa m t ap di talè a. Efektivman, dcpj tande l nan kad de yon viktim danlèvman. Yep. Lè yo fin tande l odisyone epi yo voye l al lakay li. Dcpj pa arete l. Men enfòmasyon m t ap di a. Sa pyès. Non. Yo tande l kòm yon viktim de kidnapin tou kòm yo konn tande lòt moun ki viktim de kidnapin yo. Wè. E mentnan, e done ke li bay yo, e yo pa ale ditou, e M gen 2 telefòn. Nan sans sa k ap di sou rezo sosyo yo. M p ap antre nan done yo paske m pa anketè o nivo sivil kont anlèvman, men m tou senpleman enfòme piblik lan ke efektivman nan ka danlèvman e sekestrasyon ke li viktim, dcpj tande l nan kad dosye sa a, li fin tande l, epi li voye l lakay li. Se menm jan tou, gen anpil lòt moun ki viktim danlèvman e de sekestrasyon, yo tande yo pa nan swit. Dakò. Ebyen, mèsi anpil, pòtpawòl. Donk, bon, kominikasyon koupe oubyen m pa konnen si se ale pòtpawòl la ale, paske pòtpawòl la gen dwa pa t gen okenn lòt kesyon li tonbe la. Dakò. Mèsi anpil, pòtpawòl Garry Desrosiers. M kwè ke sa vin kore sa Bianca t ap di nou an la. E silvouplè, e frè n ak sè nou yo, fè nouvèl la kouri pou nou. E nan peyi serye, Mèt Gervais, nou t ap jwenn kote nouvèl la sòti. Premye, premye, premye rimè a, nou t ap jwenn kiyès ki mete l deyò. Wi, wi, nou t ap remonte a pi sa. E sa ta gen dwa pèmèt tou ke yo idantifye de moun k ap kreye Bianca pwoblèm wi. Ou konprann? Paske ou gen dwa gen des ennemis ke w pa konnen. Ou wè wi. Donk, enben, ma chère, sois ferme, ranmase kouraj ou, epi di tèt ou ke lavi a gen tout sòt de eprèv ladan l. Donk, sa se chay pa w. Sa fon moun si w konprann ou pa gen kwa pou w pote tou. Wi, jodi a li gen dwa mwen menm, demen li kapab on moun ki t ap kòmante tou, on moun ki t ap pataje tou. Gen anpil kwa deyò, wi. Gen anpil kwa deyò. Donk, nou pa konnen kiyès k ap pote pwochen kwa. Mwen menm pèsonèlman, m pa t kwè nan kidnapin. M di a politik, politik, Evelyne Sincère, ok, m kòmanse kwè. Si w gade foto Facebook mwen, w ap wè jiska mentnan make jistis pou Evelyne Sincère. M fè li sou Facebook, mwen pa janm retire l. Kèlke semèn avan, mwen gen yon zanmi mwen ki te pataje, si yo kidnape yon malerèz, kiyès ki pral, paske lè yo te pran doktè a, yo te fè mach pou li, si yo kidnape yon malerèz tankou m, kiyès ki pral fè mach pou mwen? Mwen te pataje sa l di a. Sa vle di, m pa t janm konnen gon bagay konsa t ap rive sou mwen. Jodi a li mwen menm, demen l ap yon lòt jèn, menm moun ki t ap pataje, ki t ap di, ki t ap di, li kapab ou menm tou. Ah wi, sètènman. Paske pèsòn. Pèsonn pa egzan. Pèsonn pa egzan. E m ap panse a tout lòt moun ki viktim yo deja, ke nou lage, E n ap panse a moun ki nan men kidnapè yo jiskaprezan, n ap panse an patikilye a pastè a, pastè Elie Henry, ki se konesans pèsonèl nou, ke nou konnen trè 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 byen kòm yon moun de byen, pastè Elie Henry avèk pitit li Irma, ki se pitit yon dam, madanm pastè a, ke nou konnen trè byen, se moun pa nou. Donk, mezanmi, fon jan e veye pastè a lakay li. Se yon moun ki te kapab etidye tout bagay ki gen nan lemonn. Li te chwazi al etidye teyoloji, paske se vokasyon l. L al fè yon doktora nan teyoloji. E li gen frè li, ki se gwo newològ ki sove anpil moun, Doktè Ariel Henry. Donk, mezanmi, sa n ap fè la? N ap detwi pwòp tèt nou. Se yon ra espesyalite nan peyi a. E pa de zèv Doktè Ariel Henry fè. Sove anpil moun. Sove anpil moun ki te gen pwoblèm nan tèt. N ap dekouraje moun. Si Doktè Ariel Henry ale l kite peyi a la, konbyen newochirijyen n ap rete? Ou konprann? Donk, mezanmi, pran tèt nou. E gen bagay n ap fè, n ap detwi pwòp tèt nou san nou pa reyalize l. Donk, m panse a tout moun sa yo ki kidnape yo e nou espere ke anvan lontan y ap rantre lakay yo e ke pratik sa ap sispann. Pratik sa ap sispann. Se youn nan bagay ki pi grav ke w ka fè. Paske lè w fè sa, moun ou pran an, ou jete l nan dezespwa. Ou mande l yon kòb ke li pa posede. Ou mande l yon kòb ke l pa posede. Kounye a ou mete tout moun nan kouri. Tout moun nan mande. Tout moun nan fè kèt. Donk, yon pakèt moun k ap apovri. Epi, lè w fè sa, se degou ou bay anpil moun pou yo rete nan peyi a. Paske depi moun nan gen opòtinite, li jete l. Epi sa k ap rete? Lè tout moun ki gen yon ti kapasite ap kouri kite peyi a, sa k ap rete? Ekstra n ap fè a peyi a. Ok, mèsi Bianca epi mèt Gervais. E donk kenbe la. E depi nou bezwen radyo a, pa ezite. Dakò, mèsi bokou. N ap remèsye w anpil, direktè Marvel, e n p ap janm ezite paske m di w depi lè n te dcpj, M pa t gen 2 radyo nan tèt mwen ki te Karayib ou menm, espesyalman Jean Mona nan emisyon Entèseksyon lan. Bon, byenke nou rive, yo pa mal resevwa nou. Men anfèt nou vin la a, se pa gen pwoblèm nan sa. E Bianca tou, li te prè pou l te vin pale tou. Men menm sa m ap di. Mwen rankontre zanmi mwen tou, mwen te lekòl avèk li, ki se jounalis Vwala, ou konprann? Li fè yon bèl retwouvay la. Kettia, ou konprann? Ok, se a kondisyon. Li fè yon bèl retwouvay la. Nou wè se lakay nou ye. E Marvel se yon nèg. Direktè Marvel se yon nèg m apresye anpil tou, m tande anpil, paske mwen menm se soutni entèseksyon tou branche Marvel. Mwen sa m ap di nan sosyete an, jodi a n rive nan yon faz m konprann e disparite yo anpil. Men gen yon pwoblèm ki genyen nan peyi a m ap swiv lontan, lontan, il y a 15 à 10 ans de cela. Byenke nou pa nan yon espas nou politik men nou oblije di l tou, paske sa k pase, gen de moun Enterè yo, yo pa konn afè moun, se enterè pèsonèl, pa gen bagay kolektif. Mwen menm kote m ap viv bò lakay mwen, nan katye kote m ye, baryè moun nan moute, moun sa gen dwa kanpe kouche la devan lakay li, ou tande se grangou moun nan grangou, se kisa k ap koute w ba l yon ti pen? Se sa k fè jodi a lè w kidnape yon moun, nan di men menm, e gran nèg yo ye, gran fanm yo ye. Dikou, Li vin pa ka fè anyen pou ou. Omwen lontan li t ap fè de twa kout wòch. Eskize wi, gen moun ki wè foto mwen, paske ayisyen an li gon bagay nan tèt li, li gon pèsepsyon nan tèt li, imedyatman ke ou malerèz ou sipoze sal, ou sipoze lèd. Gen moun zanmi m k ap di m, gen moun ki wè foto m yo di, ah paran l ap bay kòb sa nan 2 jou. Jis moun nan gade m, li di. Gade sou aparans. Wi. Pou ayisyen an, pou w malerèz fòk ou sal. Fòk ou sal, fòk w ap plenyen mizè w avèk li, fò w pa fè yon jan kòmsi pou w sòti tèt ou kote w ye a. Fò w pa konn kote w te ye, ou di, men kote m vle ye kounye a. Li pa dakò sa nan men w. Fò w toujou rete la nan menm nivo a avèk li, w ap plenyen avèk li, w ap sal menm jan avèk li. Prezantman ke ou depase level pa la, li gen pwoblèm. Wi, moun ki rayi w pou yon machin, ou pa konn kijan achte l, yon machin pèpè, ou pa konn, wi, yon pèpè, ou pa konn kijan achte l, ki sakrifis ou fè. Gen de moun tou ki pran gwo ponyè labank pou achte yon machin. Pou yo enpresyone lòt moun. Ou konprann? Donk, anfen. Men m panse fò sosyete an reveye l. Nou pa kapab ankò. Fò sosyete an reveye l. sou sa k ap fèt la, la l pa bon. On moun kidnape, fòk nou fè on feso antre nou. Nou di non, nou pa dakò l. Jodi a, li te bèl gagè dayè menm, gen dwa se yon lòt nou menm. Se nou tout. Prensip sa a, se pou voye konbat li, voye boutèy, voye tout bagay. Konbat prensip sa a. Pa gen on grenn nèg ap monte on machin, on zam nan men, machin nan gen 15 moun, epi nou tout dakò l friz nou. Sa ka rive bal la, zam nan pa menm bon menm. Oubyen zam nan gen dwa pa menm gen bal. Non, non, mwen lè m timoun m di sot di sa talè a, m leve pwoblèm tout moun e te pwoblèm tout moun sou katye a. Ebyen sitwayen nou wè ki fèk defann tèt li la, bon byen vrè ke li blese wi. Li blese kanmenm men. Men li defann tèt li. Wi, wi, wi. Li defann tèt li. E fò n devlope lespri sa a. Fò n devlope l. E paske yon jou n ap mouri kanmenm. A wi. E sa ka fè mwen, lè kidnapè a parèt bò machin nan, si sa fè m pa kouri. Nèg la gentan fè yon kout volan sou li. Gentan fè yon kout volan sou li. Li gentan retire kò l. Lè m voye je m lòt bò vit pasaje a, zam nan ap tann mwen. Mwen pa kouri, mwen di kèt. Gon blokis pi devan an m te pase la, m se la m ap retounen fè wout la. M di menm lè, nan tèt mwen m gentan di menm lè m ta rantre nan makèt la, y ap antre pran m anndan Ayisyen p ap fè anyen. M reziyen m. Ou livre kò w ba nèg. M livre kò m ba nèg. Mwen menm nan tèt pa m, m pa t ap kanpe. E lè m rive anndan tou, mesye a di m, e w pa t ap kanpe, m t ap tire w. Li konnen m pa t ap kanpe, li fè repòtaj ke m pa t ap kanpe. Mwen pa fè l paske m konnen Ayisyen pa solidè. Kouri antre anndan makèt la, kouri antre, m wè yon pakèt moun chita, m antre nan mitan yo, tout t ap kouri kite m. E se ka pire, m te gen dwa mouri la jounen jodi a paske li menm li vin li gon misyon pou l vin pran m. Depi l pa pran m, li panike, li gen dwa tire m. Ah wi, c'est clair. Antouka, mezanmi, du courage, epi bon, m espere ke tout moun tande e tout moun ap pran dispozisyon pou lè yo wè yon bagay sou rezo, gade l, swiv anvan ke yo ni kwè, ni kòlpòte. Mèsi anpil Bianca, kenbe fèm. Dakò, mèsi bokou. Bòn jounen. Pa dekouraje ak peyi a. Peyi a pa fèt konsa. Wi, paske l ap pale di. Non, metye bagay. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Moun ap fè afè pa yo, kite yo fè bagay pa yo. Monchè direktè, Dakò, mèsi anpil. E se yon plezi pou m te wè w tou. M tèlman fan ou, fan enkondisyonèl. Dakò. Espesyalman ou menm Liliane Jean Monard. Ebyen, sa fè m plezi. Dakò, mèsi bokou. Mèsi anpil, Radio Kiskeya.